Bonjou, bonswa, sa ka fèt, se zanmi pa w Jessica ki antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mèsi pou ou menm ki te abòne avèk chanèl la, ki te like, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Envite zanmi w, fanmi w vin abòne chanèl la, ou p ap regrèt. Kisa mwen menm mwen vin pale, kijan Ayisyen fonksyone nan Brezil, ok? Gen Ayisyen, menm si yo konnen gen yon kote y ap pran moun nan travay. Yo gentan pran li nan travay la, yo gentan voye l al fè egzamen, katon bank, yo gentan pran tout pyès li. Yo gentan ba l dat ke kilè li pou l vin travay, yo ba li inifòm. Menm si l wè yon lòt Ayisyen nan wout ap chache travay, li p ap di l, zanmi m, gon kote y ap pran moun wi pou travay, men tèl kote, men adrès la, al chache. Li p ap fè sa. Pou ki rezon li p ap fè sa? Li di, oh, si m mete entèl nan travay la, si m bay entèl adrès kote y ap pran moun pou travay la, entèl pral di, pral fè yo voye m ale, m p ap ka travay, entèl pral bay. Wi, ke gen Ayisyen ki fè, gen Ayisyen ki mete lòt moun nan travay. Moun nan yo te mete nan travay la, bay landjèz sou moun nan. Yo fè moun nan, yo voye moun nan ale. Si yon moun fè sa, se pa tout. Gen Ayisyen nan Brezil k ap chache travay, bagay yo di pou yo. Bagay yo pa bon pou yo, yo lakay zanmi yo, zanmi yo ap ba yo move jan, y ap fè manje, yo p ap ba yo. Yo lakay fanmi yo, fanmi yo ap ba yo move jan, y ap di yo move pawòl. Si ou menm Ayisyen, ou konnen ki jan sistèm peyi etranje a ye, moun pa kenbe moun lakay yo pou yon pil tan nan peyi etranje. Si w jwenn yon Ayisyen ap chache travay, li pa bezwen di w ki pwoblèm li, li pa bezwen esplike w ki sa l ap andire, ki jan l te kite fanmi l. Dayè, ou deja konnen pou ki rezon li pati. Si w wè l ap chache travay, ou nan travay ke y ap pran moun, ou dwa di l, zanmi pa m, m konn ki jan bagay yo ye wi. Y ap pran moun nan travay kote mwen ye a. Men adrès la. Si w pa pale pòtigè, ou pa tande pòtigè, gen yon pakèt moun k ap chache travay, yo pa pale pòtigè, yo pa tande anyen, anyen menm. Si w pa pale pòtigè, demen maten m ap leve a 5 è, a 6 è, m ba w tèl randevou ki bò w ap vin jwenn mwen, n ap pran machin ansanm, m ap antre anvan, lè m fin antre, w ap antre dèyè do m, pou w al mande travay la. Lè yo louvri, pou w antre pou w al mande travay la. Gen Ayisyen ki p ap fè l, yo rasis. Menm ke yo jwenn moun nan ap chache travay, moun nan ap esplike, gen moun ki konn esplike yo kisa y ap andire, kisa y ap pran kote yo rete a, y ap esplike. Yo p ap di, yo p ap di yo, ebyen baz, kote m nan ap pran moun wi. Ann ale demen si Dye vle m ap montre w, m ap montre w sinon m ap pale avèk chèf travay pa m nan, m ap esplike l ke m gen yon zanmi menm si m pa esplike vi prive zanmi m nan paske brezilyen fèzè, yo landjèz. Depi yo fèzè yo landjèz, se rezon sa si w ap travay avèk yon kote ki gen brezilyen, ou ka di l bonjou, di l bonjou, nòmal pou di moun bonjou, di l bonjou. Men pa esplike l koze w, pa esplike w kijan peyi w ye. Si w esplike l kijan peyi w ye, lè lòt Ayisyen an vini, l ap di, entèl, men kijan peyi Ayiti a ye, men kijan peyi Ayiti. Gen Brezilyen ki frekan, ki ap di, oh, Ayiti pa gen manje, Ayiti pa gen diri, Ayiti pa gen sesi, Ayiti pa gen sela. Gen Ayisyen ki konn joure yo, ki konn nève ap joure yo, ki konn di yo bagay. Gen yon lè, m t al mete yon jou travay. Lè sa m te fenk vin Brezil. M pa pale pòtigè, m pa tande anyen, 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 anyen. Kounye a la, moun ki te mennen m al mete jou a, li di mwen, pa pale pòtigè, não fala português. Sa vini, li di, oh, Haitiana, não fala português. Sa vini, m santi m nève, m move. M tèlman move. Li di, oh, ou blab. Li mande si m fache, m di wi m fache. Se konsa yo ye. Si w gon zanmi w, ou menm si se pa zanmi, yon moun ke w pa rekonèt, ou konn kijan peyi a ye, si w wè l ap chache travay zanmi m, e si yo gon kote y ap pran moun, di l kote y ap pran moun nan, paske a gen Ayisyen, humm, nou konn pouki nou soti, bagay yo pa dous nan peyi etranje, pa fè rasis avèk lòt la. Ayisyen di konsa, oh m te mennen entèl nan travay, entèl fè yo voye m ale. Si m gon kote y ap pran moun, m p ap mennen lòt, m p ap mennen pyès Ayisyen al travay la. M prefere mennen Brezilyen. Li pa fè sa, Bondye ap kale w. Gen Ayisyen kote yo ye a, menm si yo kay fanmi, fanmi yo ap ba yo move jan. Fè manje, yo p ap ba yo, bagay yo di zanmi m. Envite zanmi w, fanmi w, vin abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, yon like. Envite kondisip ou vin abòne avèk chanèl la pou vin fè yon fanmi avèk Jessica. E pa bliye poze m kesyon. M ap vini avèk lòt videyo, lòt enfòmasyon pou nou. Pil enfòmasyon. M gen bagay nan djakout mwen pou m pote pou nou. Mèt poze nou. M ap vini avèk anpil bagay pou nou. Kijan Brezilyen yo fonksyone, kijan Brezilyen yo viv, e kijan Brezilyen yo ye, e kijan Ayisyen yo ye, gen yon pakèt Ayisyen, m ap vini, m ap vini, m gen pou m vini. M ap vini zanmi pa m, m ap vini avèk lòt videyo.